sa se pa Jeff. Jan m te bezwen kwaze nèg sa, m pral chita anfas li pou m gade l byen. Yeah, wo, m pa t janm imajine m nan faz sa, je la veux. Se yon aktè m tèlman renmen, m toujou ap swiv li nan videyo l yo. Jodi a m pral reziyen m, m pral pale avè l pou m wè sa k ap tonbe. Oh, poukisa l ap fikse m konsa? Oh, m wè manzè ap gade m byen lontan sa wi. Bon, sa ka rive l rekonèt mwen tou, bon, m pa konnen. Vwala. Nan sosyete ayisyèn nan, yo toujou trete yon fi ki kotize yon gason, yo toujou di l se bouzen. Kòmkwa fi an, li pa gen san k ap koule nan venn li. Kòmkwa jan gason an santi ke l ka wè yon moun ke l renmen, fi an li pa gen dwa wè yon moun ke l renmen. Ebyen, an nou gade ti istwa sa, kijan sa pral dewoule. Kote ke demwazèl sa, li wè jenòm sa, li renmen l anpil, li se aktè prefere l, li toujou ap swiv li nan videyo yo. Jodi an li jwenn chans pou li kwaze avèk li, ki se Jeffrey. Jodi an li deside pale avèk li. An nou gade pou nou wè kòman sa pral dewoule. An nou gade pou nou wè ki reyaksyon misye pral genyen pa rapò avèk demwazèl lan. Wi, men je l tonbe nan je m wi Jezi. Apa m timid. Bon, sa p ap pase konsa non, m kwaze avè l jodi a, m pa konn kilè m ap jwenn li ankò. Pandan fè a cho a, m ap tou bat li. M ap met fanm nan fanm mwen, m al pale avè l. Li pa leve. Li gen kote m non l ap vini. M pa ret kwè. Oh! Men manzè ap vin kote m, li toujou kontinye ap gade m. Antoulèka, l pa mal non. Bon, m ap swiv. Salut. Bonswa. Waw, li fè kòmsi l pa t wè demwazèl la. Gason rize anpil, antouka, ann swiv rès istwa la. Wi, kòman m ka ede w? M toujou ap swiv ou, lè LG Codes lage yon videyo m toujou ap gade w. Ah bon? M swiv ou sou Instagram. Dwèt mwen fè m mal anba foto yo zoom. Bon, sa ka rive ke w apresye yon moun, bon, m pa ka kont ou de sa. M pa konn si sa ap deranje w, m ta renmen vin zanmi w paske m admire pèsonalite w, m renmen jan w ye, fason w. M vrèman apresye sa wi paske gen anpil fi ki pa fè sa w fè a. M vrèman apresye w pou kouraj ou pou ka vin pale avè m. Bon, kòm jan m te di w la, m pa konn si sa ap deranje w, m ta renmen gen plis enfòmasyon de ou. Pou enfòmasyon an, bon, ki jan de enfòmasyon w ta renmen genyen de mwen konsa? Bon, mwen menm e de pasan m ye, m pa konnen si m ap ka gen nimewo telefòn ou. Konsa, nou ka pale plis. Li pa yon pwoblèm pou m ba w nimewo m non. M ka ba ou l, men se pa yon bagay ke mwen renmen fè tousa. M ap ba ou l. Ebyen, m kontan anpil wi, paske w fè yon eksepsyon pou mwen. Non, pa de pwoblèm cheri. Mèsi. N ap pale. E ou ka ekri m lè w vle. A nenpòt kèl moman w ekri m nan, m ap fè w repons. M pa konnen, m ka fè yon ti bizou pou ou. Waw! Ou kapab wi. Gad mesye, m manje sa. Ka jan m chita la, wè ti sòti a te byen bon pou mwen. M pral manje sa cheri. Pandan te sa, manzè gen bèl kò, byen anfòm. Yo, Oscar! Gason. Sa k ap fèt? Oh, sa k ap fèt? Anfòm wi? Sa w ap fè konsa? Ah, ou konnen, kote w ap bay la menm? Monchè, ti mache m ap fè la, frè m, ou konnen. Jodi a e wikenn li ye. Monchè, mwen menm jodi a la baz, m pa t gen anvi sòti. Menm gwo kou bat mwen ki di m sòti. Monchè, m pa panse m ap kwaze w la non menn. Sa k pase? Nou pa gen anyen n ap fè lakay, nou oblije fè ti mache tan. Monchè, li enpòtan, gen de fwa pou w fè ti mache. Sa k mennen w la frè? Ki mennen w la? Monchè, se pa yon bagay m abitye fè non. Sa m di? Yon lide m ki di m sòti, m vin fè yon ti pwoblèm sou plas la la. E palan de sa, m tou jwenn chans mwen la tou. Kòman sa ou jwenn? Imajine w pandan m chita la baz, yon manman akrena vin ki rive sou mwen la. Kòman manman akrena? Talè baz, pandan m chita la, manzè chita anfas mwen. L ap swiv mwen? Men m pa kwè li wè si m ap gade. Men m wè manzè ap plede gade m bagay sa yo. Epi m wè manzè leve l prale bagay sa yo. Ban m di w yon bagay baz. Talè, talè, talè monchè. Epi menm kote a manzè menm, l ap esplike m kòman li renmen wè m, li renmen stil mwen bagay sa yo. Li menm pran nimewo m bagay sa yo. Li menm pran nimewo m. Monchè, m pa kache di w baz, m pral manje tou. Yo, mwen menm baz, m pa kache di w, e premye fwa m wè yon bagay konsa. Premye fwa? Premye fwa. A di premye fwa sa rive w? Premye, bon, premye fwa sa rive m. Wi, ou fin pale. Men palan de sa tou baz, yo, fanm yo vin, yo, m pa ka konprann yo menm. Poukisa ou oblije se denigre w ap denigre fanm konsa? Yo, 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 yo. Men, sa ka rive, tande, tande, sa ka rive l gen dwa renmen w, sa ka rive w gen dwa rive sou li. Men pa bliye, ou se yon aktè. Ou pa nan LJ Post? Wi, m ladan. Ebyen, sa ka rive. Yo, li gen dwa wè w, li renmen moun nan menm. Monchè, m pa kache di w baz. Te m di w, se nou menm gason k ap denigre fanm nan eta sa wi. Bèl ti kò. Se pa denigre. Non, ban m di w, ban m di w, poukisa lè, paske l pran nimewo telefòn ou, paske l chwazi bo w, men ou gentan wè se yon akrena. Yo, premye fwa yon moun wè m menn, li gentan ap mande m nimewo telefòn mwen, bagay sa yo. Yo, mwen m pa kache di w, m pa ka pa kraze kanmenm, fò m kraze baz. Monchè, ou wè patnè mwen, m pa renmen jan w pale menm. Sa ka rive, li gen dwa renmen w, li gen dwa kòmsi w rive sou li. Men se menm jan ou wè yon fi, ou chwazi koutize l, se menm jan yon gason, yon fanm ka koutize w tou menn. Ah, m pa okipe w. Non, ou pa oblije kòmsi se denigre w ap denigre l, di move bagay de li. Paske w pa nan plas mwen. Paske w pa nan plas mwen. Non, men si m te nan plas ou, m pa t ap reyaji. Si w te nan plas mwen, si w te nan plas mwen. Non, m pa t ap reyaji jan w pale a baz. Bon m di w, bon m di w, se paske w pa nan plas mwen. Ou wè si w te nan plas mwen, ou te gen dwa gen menm ide avè m. Non, m pa t ap janm gen menm ide ansanm avè w paske wè fanm, se pa bagay pou denigre. Monchè, Oscar, monchè, m pral kraze. Finalman, gade reyaksyon jenòm nan parapò avèk matmwazèl la. Li gentan ba l tout non pote. Li gentan rele l manman akrena. Li gentan rele l bouzen. Li menm gentan ap trete fanm mal. Mesye, se nou menm wi, lè yon fi gen santiman, li p ap avwe l, pase li gentan konn kijan nou pral trete l. Pase li gentan konnen nou pral ba li tout non pote. Mesye, ban m di nou, lè yon fi koze avè w, lè yon fi di w li renmen w, se paske l gen kran. Se paske sa l santi an li fò. Mesye, menm jan ou gen santiman, se konsa tou fi an li gen santiman. Menm jan ou ka di l ou renmen l lan, se konsa tou l ka di w li renmen w. Menm jan ou ka mache sou li premye fwa a, se konsa tou lè l wè w premye fwa tou l ka mache sou ou. Mesye, fi yo gen santiman yo lib menm jan avèk ou. Mesye, nou rann medam yo malalèz, lè yo gen santiman, yo oblije kache l. Leplisouvan akoz de enbesilite nou. Lè yon fi koze avè w, sa pa vle di l bouzen pou sa. Se te yon mesaj de LG Prodz. Pataje mezanmi, abòne avèk chanèl la, epi kite yon kòmantè, di sa w panse, èske lè yon fi koze avèk yon gason, èske l vle di bouzen pou sa?